la byen dousman, m konn sa w gen nan men w la. Jovenel se yon jèn gason ki gen yon plan nan men l ann Ayiti pou l fè bannann. Jovenel gen yon foli fè bannann. Prezidan asosyasyon taksi a te di m pa bay chif yo, men m ap bay chif fò yo wi. Paske w asosye a leta, e leta k ap ede w, fò m bay chif fò yo. Paske nou gen yon jan lè n ap fè bagay nou ale moun konnen. Jovenel vin avèk yon lide li vle fè bannann. Bannann nan nò, nan nòdès, nan nòdwès. Nou gen pi bon tè k gen sou latè, paske tè pa nou yo pa travay ankò. Donk yo pa gen pwodui chimik ladan yo. Se bon tè, se modèl tè sa yo tout moun ap chèche. Moun ap chèche pwodui ki sot nan tè sa yo. Lè nou gade pwojè Jovenel la, kisa l ye? Jovenel bezwen 1000 kawo tè. Jovenel ap mete plantè peyizan avè l nan asosyasyon pa l. Moun sa yo ap travay tè. Moun sa yo ap plante bannann, y ap touche. Moun sa yo ap rekòlte bannann, y ap touche. Moun sa yo, lè bannann nan vann, nan kòb pwofi a, yo asosye a Jovenel. Sa vle di biznis la pou plantè yo tou. Sa vle di 3000 moun ki nan 3000 plantè a k ap travay la. Se pwojè misye wi. Misye mete yo kòm patnè nan pwojè a. Ki vle di lè l ap fè kòb, y ap fè kòb. Sa Leta fè? Leta wè se yon bèl pwojè. Leta di Jovenel vini m ba l. Nou idantifye 1000 kawo tè, nou bay Jovenel. Nou gentan fè travay tè. Konbyen pi ou gentan fouye lòt bò a? Mwen pale fò pou yo tande w. 15 pi. Ou gentan fouye 15 pi. Ou gentan fè yon lak. 7 milyon galon. 7 milyon galon pou wouze. Konbyen plantil ou gentan mete nan tè? Aktyèlman nou gentan mete 50, men nou gen 50 mil, nou gen 228 mil nan tè. Men kesyon ki pi enpòtan an, kote w jwenn kòb pou fè pwojè sa a? FDI, se yon fon de devlop, se fon devlopman endistriyèl, se yon fon de leta, li prete nou 6 milyon dola e gen fon pwòp aksyonè yo ki 4 milyon, 4,2 milyon, sa vle di nou depanse deja 10,2 milyon dola. Donk jodi a, nou gen 3000 peyizan plis mesye sa yo k ap travay yon pwojè bannann. Lè m di misye, sa k gen nan bannann nan konsa a? Li di m, prezidan, chak vandredi la, chak vandredi nou ka voye 50 konntenè ale. 50 konntenè bannann. 3000 peyizan reyisi met tèt yo ansanm avèk Jovenel fè 3001. E se li k bay. Non men, gen moun k ap ri. Se yon pwojè serye k ap pale la wi. Afè fè 500 mil dola chak vandredi a. Pa gen ri ladann non. Pa gen ri ladann non, e bannann wi k ladann. Donk se pou m montre nou ke 1 jodi a gon leta, gon leta ki serye, k ap tande pèp la, ki vle travay ak pèp la. Gon leta k ap bay sèvis, epi sa k pa t konn fèt lontan, kòb disponib pou des projets d'envergure. Lè m di envergure la, si se afè pa w, w al fè kòb pou kont ou. Nou menm leta, nou mwens enterese. Nou ta renmen ede w wi, men nou mwens enterese ke si w gen 2000, 3000 lòt moun w ap bay travay. Paske nou menm, kisa nou vle? Se bay travay. Grenn moun nan konte wi, men yon pwojè k ap bay 3000 moun travay nan yon sèl moman, li enpòtan pou nou. Yon pwojè kote 200 nèg te ka vini yo envesti ann Ayiti la, li enpòtan pou nou. Ou mèt pale wi. Fò n di ke se yon pwojè depi jiyè 2003, pwojè a te pare pou derape. Nou sanse pase 1, 2, 3, se sou katriyèm gouvènman an ki konprann li. E fè l fèt. Antouka monchè, m swete w bòn chans. Lè w ap mache kounye an, veye devan, veye dèyè. Pase modèl kòb w ap pale la a, bon, mwen menm lè m di l, m santi m pè. Konpliman Jovenel pou ide a. Sèvitè Lage, kòman w ye? Alò, sèvitè Blagè sou tout TikTok. M sou wè sa, wi. Sou tout TikTok. Sou tout TikTok. Ou sou tout TikTok, wi. Moun TikTok yo renmen w anpil, wi. Yo renmen m, j'adore aussi. Anpil, wi. Sèvitè Blagè, kòman w ye? Loulou, nou pa pli mal nou la. Se yon fyète apremidi an pou nou nan maten deba. Yè nou te la, men w konnen ka la chaje. Nou pa vle lè gen monkaj, gen konfizyon, paske Ayisyen lè l dèyè lajan, li pa nan rans a moun. Ki fè m pa vle lè gen monkaj pou m vini, m pa vle kolizyon. Men kanmenm, mwen vini, m nan kay la, se yon fyète. M tande Makachi Douya k bay anpil bagay atè a la, misye trè vèbal. Mwen sa l wè tou, paske w konnen, se de lwa ki, de lwa vèbal. Misye trè vèbal. Trè vèbal nan sa l ap di yo kanmenm. Bon, kanmenm, nou konnen kanmenm, fò nou genyen yo, paske se de moun ki prevwa sa k ap vini. Li pale anpil. Epi tou, se yon fyète pou m avèk nou jodi a, paske m gen lontan m pa pale nan show a. Ann resevwa pwofesè a pou afè lekòl la. Wi, Teach Moralis. Nan kesyon. Siwtou mò. Moralis, kòman nou ye? Anfòm? Bonjou Louko, bonjou avèk tout bèl medam ki nan studio a. E sitou zanmi oditè, telespektatè. Se yon plezi pou nou la, nou toujou fè le devwa prèske chak vandredi. Nou pote yon ti koze an anglè avan ke sèvitè blagè kapab pale de, bay tout enfòmasyon konsènan blag ki genyen jodi a. M trè kontan ansanm avè nou. N ap di ke nou. Sa moun yo ka aprann jodi a? Alò, jodi a, nou pral fè yon ti chita sou yon bagay ke moun yo konn toujou ap itilize, ki se yon oksilyè, e ke nou konstate ke gen anpil moun ki fè fot ladan li. Alò, n ap pale de oksilyè do, do kòm oksilyè, e avan ke nou antre ladan l, m ap di ke e li ekstrèmeman enpòtan pou nou tou met aksan sou sa ke nou rele pwonon sijè yo, sa nou rele subject pronouns yo. Ok? Alò, do kòm oksilyè, nou kapab pale de, pa egzanp, I, we, you, they. Donk, lòske mwen gen do kòm oksilyè, mwen kapab itilize do pou mwen poze kesyon. Men, arive a la twazyèm pèsòn, sa nou rele third person singular la, la n ap pale de does. Ok? Mentnan, si m ap pale avèk Louko, m di Louko, do you want to go to the restaurant? Mwen reprezante premyè pèsòn du singulier. Louko is the second. Mentnan, si m ap rive sou Samantha, m pa ka di do Samantha. M ap di does Samantha. Ok, m kapab di does she, kòm se yon fi. Men si m ap rive sou Josué, m ap di does he. Mentnan, Louko kapab reponn mwen, li di non, Josué p ap fè l. Donk, dans ce cas, nou pral genyen does plus not. M ap di moun yo nou kapab di does not oubyen doesn't pou la fòm negativ. Mentnan, teknik ke n ap bay tou, genyen oksilyè la a lenpafè. Sa nou rele present perfect la. Mwen genyen do o prezan ke n sot pale de li, men nou kapab genyen did tou. Did se lòske m ap chèche yon enfòmasyon sou sa ki te pase. E vèb k ap vin ladann nan, li sipoze toujou in present tense. Ok? Trè senp, mwen di sèvitè blagè, did you go? Ou wè li? Did you go? Mentnan, lòske w pral reponn teknik, kèlkeswa kesyon ke yo poze w ki genyen oksilyè did, m ap chèche yon enfòmasyon a lenpafè. Lè sa a, lè w ap reponn, w ap jis chèche enpafè vèb la. Did you go? Mentnan, lè sèvitè blagè ap reponn, l ap di I went. Si m di did you try? Sèvitè blagè ap reponn, l ap di I tried. I tried. Did you see? La m ap di I saw. Alò, n pa bezwen pral gon pakèt nòt teknik lan, mwen gen oksilyè did. Vèb k ap swiv li a, l sipoze in present tense. Ok? Lè m ap reponn, m ap jis chèche sa nou rele present perfect la pou mwen kapab reponn. Ekstrèmeman enpòtan. Men n ap fini pou n di ke do tou, li kapab vèb ki se to do. Ok? M ap ba nou yon fraz ki genyen do kòm oksilyè epi li kòm vèb tou. Do you want to do this, Louko? Èske w vle fè sa? Louko kapab reponn, Teach Moralus, no, I don't. Oh, yes, I do. Premye do an se oksilyè lan, e dezyèm nan se vèb faire. Ok? Mentnan, si m di Samantha ki la ansanm avè nou, ke n ap sipòte Vwa Fanm, si m di, did you do it? Mentnan, lè Samantha ap reponn, l ap chèche enpafè de do ki se did. Yes, I did it. Mwen te fè li. Ok? Donk, n ap anonse moun yo ke. Alò, si w ta renmen konn pa, renmen pale angle, anfen, si w ta renmen aprann pale angle, donk, la, m kwè ke se pi bon adrès la. Jisteman. Teach Moralus, ke w kapab rele nan telefòn, k ap pèmèt ou konprann, konprann angle egalman, aprann pale angle. Jisteman, nan 44 10 47 07, e nou vini tou avèk yon pwogram a distans pou kèlkeswa konpatriyòt ke nou genyen, paske gen yon pakèt bagay ke nou viv tou. Pa egzanp, moun nan konn fè 2 timoun, lefèt ke yo fèt nan yon peyi etranje. Donk, timoun yo pale angle, e moun nan sa konn rive, li konn pral menm nan grad, li santi li strese kèlke pa. Paske li pa ka pale. Donk, lè timoun ou pale angle, ou pa pale angle. Jisteman. Wi, donk, sa mare pye m tou, moun yo kapab rete an kontak, jisteman, kèlkeswa kote ke yo ye, e pou 44 10 47 07, kote ke moun nan lakay li, E nou gon pwogram trè, trè, trè espesyal pou kèlkeswa moun ki nan dyaspora, pou nou kapab pèmèt aske yo pale angle. Se ke nou kreye yon ID pou ou, nou ba w yon password, avèk yon lè ke w chwazi, e atravè platfòm nou, w ap aprann ansanm avè nou. Nou gon bagay ke n ap fè tou pou moun ki Sendomeng yo espesyalman, paske nou jwenn li nan yon pakèt kòmantè pou moun ki nan call center yo. Gen de moun ki kite, ki gen de nivo, men k ap fè de seri de ti djòb ki ta renmen al nan call center. Nou gon fòmasyon ke n ap fè de 2 jou pou call center, kote n ap montre teknik entèvyou ke w kapab jwenn pou yon call center, e ce qu'on appelle des Q and A, questions and answers, like, bagay ki parèt trè, trè komen. Donk, n ap gen pou nou fè li ant 9 e 10. Donk, yo kapab antre an kontak avèk nou 44 10 47 07. 47 07 pou fòmasyon sa. Mèsi anpil. Thank you very much. It's been a particular honor for me to be here. Thanks, everyone. See you tomorrow, 2,000 people is drive down. E klè. Thank you, sèvitè Marcus. Yes, sir. Ok, sèvitè, sa k gen la jodi a la? E bon, jodi a, son kesyon de boule de sab. E boule de sab tou, epi m di prezidan bòn fèt, prezidan Jovenel, paske w konnen lè w mèg, ou dire sou latè. Lè w mèg, ou dire sou latè. Sou latè, yeah. Hein? Yeah. Donk Jovenel Moïse se yon nèg ki mèg? Lè w mèg, yeah. Tankou, ou gen dwa pran Jovenel Moïse ou lage l nan elikoptè anba, l p ap mouri. L ap bat tankou balon bizbòl, bal baskèt, bat pip, pip, pip. Yeah. L mèg, yeah. Moun mèg pa mouri fasil. Sa w ka fè prezidan Jovenel? Yon egzanp m ba ou. Wi, ban mwen egzanp la. Ban m egzanp la. Mwen fason leta. Ban m egzanp la. Sonje moto m ye, fò w jere m tou. Mwen di w ke prezidan Jovenel, li mèg. Wi, fèt li, bòn fèt prezidan. M di w, lè w mèg ou plis dire sou latè. E moun mèg pa mouri fasil. E moun mèg menm lè y ap ba l piki, djòl piki a vire nan dèyè l. E dèyè l gen zo. Dèyè l gen zo! Yeah, klè sou sa! Louko, peyi a pa bon non. Peyi a pa bon. M ap gad manman m k ap pran lespri nan telefòn. Manman w k ap pran lespri. Pastè ap fè l pran lespri nan telefòn, pastè a. Jezi ap vin jwenn ou. Kote w ye la? Madanm rele anmwe wi, madanm pran lespri nan telefòn wi. Wi, li pran lespri sou YouTube, m sezi. Pastè k ap rele. Li rele l. Ki rele manman w nan telefòn. L ap priye avè l. Madanm pran lespri nan telefòn nan. E kenbe y ap kenbe l wi. Vi telefòn kraze. L ap pran lespri nan li. Jezi sove nou, sa n ap fè la? Ap rele anmwe wi. Epi dèyè maten m di w 1000 goud moncash. Fò pastè a bwè tou. Fò l bwè! Fò l viv byen! Tankou Jean Paul, tankou Naz, tankou Nelly. Manman voye 1000 goud ba li. Apre priyè, Ba pastè a. bon l pran lespri. Li pran lespri vizyèl. Lakay li, l pran l. Mèsi Jezi. M di prezidan Jovenel bòn fèt. Si prezidan gen ren, si l te gwosè bouboul T-Vice li t ap mouri. Paske l mèg. Ah, si Jovenel Moïse. Li mouri mouche! Si prezidan Jovenel te gwosè boul T-Vice, li mouri. Gwosè bouboul T-Vice. Ke boul T-Vice lajè sa, lajè boul Tchouko a. Yeah, lè w gra. Lè w gra. Bouboul T-Vice, ki, kòman ke l ye? Souf li wo wi. Souf li wo. 5 mwen 4, 7 mwen 4 wi. Bouboul T-Vice wi. Yeah. Si prezidan Jovenel gwosè li mouri. Li mouri. Men aske zo ke li mèg tankou sèso, l ap goumen anba anba yo. Anba viv yo. Anba w prale 2021. El redi. Gen de jou e dlo sikre l bwè wi. M renmen nonm nan, m renmen nonm nan, m renmen nonm nan. Li pa manje pizza, l bwè dlo sikre, m renmen nonm nan. Pou l rete nan pouvwa a, li pa al nan pouvwa a, li rete la. Li p ap kite palè a. Li p ap kite. Yeah. 2021 se blag. Prezidan Aristide t ap bay pouvwa a. Wi, deja. 7, 5, 6 jiyè. Wi, deja. Preval t ap bay li. Wi. Martelly t ap bay li. Wi. Privè t ap bay li. Ok. Men, Jovenel, jamè! Prezidan zo reken an, jamè! Li sou se zo men la. Bòn lakay li kite l di ale, salòp sal. Ale! M renmen nonm nan. Si w kite lapli bare w Pòtoprens, pito lapli bare w nan mitan lanmè, t al bare w Pòtoprens. Aktyèlman la. Si lapli ba w nan mitan lanmè, ou ka jwenn reken k konnen w. Kòm moun ki ansyen. M gon tonton m ki pran lanmè 9 fwa. Dizyèm fwa li lage l lanmè, li pa mouri. Reken konnen l. Ansyen moun. Militan. Li gen 9 fwa l pran lanmè. Yeah, figi plwaye. De moun vivan. Li se yon militan. Yeah, li la. Reken konnen l kòm militan. Ah monchè. Lapli bare m di w. Tonton nan fè 9 fwa, li pran kèk pandan 9 fwa. 9 fwa. Dizyèm fwa yo voye l anba. Yo voye l anba. Kòm nèg ki la antan ansyen moun. Figi di. Kounye a reken kwa sa fè? Reken konnen yo. Yo konnen yo. Yo ba misye milite. Kòm militan. Yo ba misye men pase. Men leve. Yo ba l ale. M viktim tou de lapli a. On lapli bare m di w aviyasyon, m manke mouri. M tonbe nan twou ego wi. Dlo ban m anba kou. Yeah. E moun ki konn sèvi ta bwè dlo. M gentan bwè 6 bokit dlo. Ah, m bwè 6 bokit dlo sal. Sove n Seyè. Sove nou Jezi. Yo fè m mal tou. Dlo lou. W ap wè chak fwa m nan mwa vant mwen gwo. Chak fwa m nan mwa m bwè dlo a vant mwen gwo. Aktyèlman la m nan mwa sa a. Chak la m fin bwè dlo a m fè 3 mwa vant mwen gwo. Aktyèlman vant mwen gwo la. M nan 3 mwa. M nan 3 mwa. M nan 3 mwa. Klè. Nan twazyèm mwa. M bwè l mas, avril, me. Se jan peyi a ye a Louko. Maladi kowonaviris fè nou gen 7 milyon ayisyen visye. 4 milyon sousou. Yeah, klè. Kowonaviris la, fò visye. Fò anyen manje. Yeah. M ap gad manman m k ap sere manje pou pastè a yèswa. M di m sezi. Sere chodyè a. E pastè a priye anpil. Yeah! Sere chodyè a. Araj! Nou soufri. An kowonaviris fè gen 7 milyon ayisyen. Ah, monchè. Ki vin visye. Yon nèg, fò m di w sa klè, fò nou klè. Satan pi alèz ke Jovenel. Satan wi. Yeah. Wi. Jamè. On nèg ki prezidan peyi Dayiti, ou gen plis kòve nan men w ke Jovenel. Ou gen plis pwoblèm nan men w ke Satan. Ke Satan. Yeah. On nèg ki prezidan. Peyi Dayiti. Ou gen plis kòve nan men w ke Satan. Ke Satan. Oh! Jan peyi sa ye la a! Bandi, chimè, fatra, moun k ap bwate atè, kaka nan chachè, niche bòl, gen bòkè, pyas nan tèt, pye fann bòkè, kò nan pye, opresyon, tansyon, chikungunya, kowonaviris, gen dyare souvan. Ban m di w, peyi kòve papa. M peye yon kay pou yon fi pou 6 mwa, 3000 dola. M sezi m ap dòmi wi. Pinèz fè kò sou mwen wi. Pinèz fè kò. M pa gen pwèl menm. M al a 1000 pwèl m a 3 pwèl. M deranje pwèl mwen nèt Louko. M sezi. Oh Seyè! Ban m di w m soufri de sa Louko. Ou pa gen pwèl menm. Slip mwen vid. Ban m di w. Slip mwen vid. M pa al nan kwafè. Pwèl mwen vid. M di Terèz sa k pase Terèz di pa fòt mwen cheri. M anfème kay la pou ou 3000 dola pou 6 mwa. Hein? Mete w minite sou pinèz yo. Flite yo! Kay la gen plis pinèz ke moun. Oh! On kay 6 moun, 6000 pinèz. M ap gade, m ap pale, m di w lang mwen pa pinèz. Nou sezi wi. Menm lang mwen make. Menm lang mwen make, Louko! Sa touche m tou. Oh, nou gen pwoblèm, Louko, nou gen pwoblèm. Nou ta renmen lajistis la fèt an fransè, an kreyòl. Lajistis la dwe fèt an kreyòl. Mwen gen yon matant mwen yo lage l an fransè, m pa konnen si yo lage l. Li tounen an prizon ankò. Li tounen an prizon, Louko! Li tounen! Madanm nou tounen! Li tounen wi, Louko, m sezi wi, li tounen. Ou ta renmen lajistis fèt an kreyòl? An kreyòl. Yo di matant mwen an, madame, vous avez raison. Va chez toi, li tounen an prizon wi. Li konn prizon lakay li tounen wi. Yo mare l ankò 6 mwa. Mechan, kriminèz. Oh, sove n Jezi, sove nou twa. Yo lage matant ou an fransè. An fransè. Li pa konnen. Wi. Madame, vous avez pas de tort. Va chez toi, va chez lui. Epi l al nan prizon ankò. Li tounen a radyo sou li ankò, mesye. Leta pou mwen kreyòl! Oh, sa di, Louko, sa di. Wi. Ah, sa touche m tou. W ap kraze peyi a la. E pou m kraze l menm. Peyi a konnen m ka kraze l. E m fèk kare kraze l. Louko, gen anpil nèg k ap fè moun yo sou fake, Louko. Mwen m sèvi ta blagè m di w sa. Nèg yo ap fè peyi a ri nan kolòn. Fò figi w wouj. Yeah, fò w wouj, fò bay kenbe tete w. Klè. Fò met tete w nan pla, pa klè. Mwen p ap bay nèg jwenn tou dèyè m. Fò m di w sa Louko. Fò m mouri vyèj. Fò gen si lè l flache dèyè m pou lè m pa gen iminite, fò lè m gen iminite. San fwod masiv. Yeah, klè. Si m te renmen grandè, m ta ale deja. Si m te renmen respè, m te renmen im nasyonal, m pa t ap vin la sou moto. Men jan m konnen, lè nèg ap pale ak pawòl di! Nèg ap pran 6 fwa, 7 fwa, 9 fwa, dèyè yo tounen yon zip. E gon doktè k di m, depi nèg la rale zòrèy ou, dèyè w ouvri. Dèyè w ouvri, sovè m! Depi dèyè w ouvri, san pitye pou lèzenfim. Fò m pridan. M pa ta vle viktim de sa tou. Nimewo sèvitè se 31 92 09 81. Louko pa jere m konsa. Fò m salye zanmi m yo. Salye Junior Charles nan New York City. M salye Guiyou. Rose nan Queens. M salye Moïse Valcourt nan New York. E pa jone nwa non, nwa e wouj. Louko se jan m di w la Louko, kòmsi nou se yon lòt mond dans le monde. E sa fè m pa t pè pou kowona Ayiti. Paske Ayiti se yon peyi ki gen kowona deja. Boujwa viv la monchè, kowona li ye. E m ap gad jan grangou a ye la. Hein? Lakay la te gen de chen, m di manman m lage chen yo. Lage yo! Fè yo lib! Yo dwe alèz! Mwen an mèg. Yo te manje pòm, satan le dyab, non, jamè. Poul pa t manje pòm. Kabrit pa t manje pòm. Se nou k manje pòm, lèzòm, Adan e Èv. M lage chen yo. Yè maten, yo salye m, chen yo. Yo rekonesan. 31 92 09 81. Mwen renmen dyaspora yo anpil. E pi gwo rèv sèvitè pa gen yon bon maten. Jan pèp la te di a bouch li depi te pete tout. Bann vakabon, enben, banm dyaspora. Banm dyaspora! Jodi di banm vakabon, banm dyaspora. Paske dyaspora li jwe yon wòl fò. M konn lakay la m di w m trè likid. Lakay la m di w chat la fatige. Madanm m ap joure a raj. Dyaspora sèvitè kote w ye la? M ba w 40 dola pou ou. E madanm ou ouvri pye l ban w rapid. Mèsi anpil, sèvitè Blagè, mèsi anpil. 31 92 09 81 31 92 09 81 sèvitè Blagè. Madanm nou ouvè pye a pou 40 dola. Gen kòb, frè. Gen kòb. Oh, moun nan fè de sèl bò avèk kolan sou li, bout pantalon, 40 dola ameriken. Li wè m vini, m vini ak yon fritay. M jofre l de pen, m jofre l de vyann. Epi l di, ban m lang nan, m di pa ban m lang. E m ap salye Roland nan Vare, Vare 1. M salye Roland, m salye tout zanmi m yo ki nan, yeah, se 31 92 09 81. Oh, chicha m bliye nimewo pa w la tou wi, konnen. Se 44 10 47 07, se nimewo anglè a. Pandan w lakay ou kapab aprann anglè a nan bouch Chich Moralis, yon nèg ki gen anpil volonte ki gen anglè tou nan bouch li. Se yon nèg ki ta renmen peyi a chanje tou. Men, n ap pran tan pou n chanje. Jan n gen defo. E si Ayisyen rive nan syèl, Jezi ap fè kòve. M klè sou sa. L ap fè kòve. Jan nou te nan raje. Jezi ap joure, y ap joure avè l tou.